jodi a se, pou mwen se yon bèl tès, jan w di l lan. Men vin jwe a Baltimore, se petèt yon match ke nou te espere ke nou pa t ap pran tout gòl sa a, men malerezman, vi avèk nonb de tan ke nou fè nou pa an fonksyon, nou pa t ap antrene. Donk nou pa t, fizikman nou pa t bon. Donk mwen panse se sa yo ki rann jodi a la nou pran defèt sa e ki vrèman yon defèt ki brile nou. Lè w aprann ke w t ap vin jwe koup Modefo 509, kisa l te di w? A wi, se yon abitid. Nou abitye vin la, nou pa pè. Nou vin jwe. Ou abitye vin nan nivo jèn. Bon, wi, non, nou abitye antrene ekip pwofesyonèl la. Dayè, nou coach pwofesyonèl deja. Se pa pou la premyè fwa, donk nou abitye. Kòman w wè sa? Kòman w wè tounwa a? Bon, mwen felisite moun ki, alò, komite ki òganize konpetisyon an. E mwen kontan paske li envite pwofesyonèl de. Donk, si chanpyona a gen pou louvri, se yon bèl tès li ye pou nou. Men, tès sa a, kounye a la, kisa l di w avèk ekip ou a? Ki kote w wè? Bon, mwen t ap pale de sa deja. E mwen te di ke nou te jwenn twò piti tan pou nou prepare nou. E konpetisyon an, si m konnen l 2 mwa ou 3 mwa avan, m t ap bay yon espektak ki plis kapab gade. Men malerezman, nou gen yon ti kras tan de preparasyon. Donk m panse se sa ki rann ke jodi a nou pran defèt sa a. Men m panse nan pwochen match, nou pral travay jwè nou yo, nou pral travay yo mantalman. E pou ke nou jwe yon match, e pou tout moun, e pou felisite ekip nou an. Mesaj pou fanatik Poson 2. M ap di yo, m konnen ke yo pa abitye a defèt la, defèt la li pa gou ditou, men ann di yo toujou vin asiste ekip lan, toujou vin gade ekip lan, e mwen m di yo ke m pa pral di ke nou pral chanpyon konpetisyon an, men m panse pwochen match nou pral bay yon espektak ke tout moun ka gade. Mèsi coach. Dakò. Modefo 509, servir d'abord le pays.